Bonswa. Moun sa genlè ale tou wi. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye la, anfòm? Pa pi mal, e ou menm? Mwen trè byen wi. Kote w branche nou la? USA. Ki kote? USA, Missouri. Oh, ok, ou ka ban nou e. Oh shit, oh shit, gad on kaka, gad on shit mesye! Gad on shit, oh ti limyè wouj, ti limyè wouj, nice, nice, nice. Ti limyè wouj, ti limyè wouj, ok cheri, cheri. Ah? Yeah, ou retire kas lan? Paske talè ou te, m te tande w ti jan bizarre. Oh, m pat nan kas non. Ah, ok. E bonswa, kòman w ye, ou anfòm? Tout bagay ok pou ou? Yeah, m anfòm. Yeah, sa w vin fè la cheri? Ou konn video di sa w vin fè la chawony, sa w te vin fè chawony? M pa konnen. I mean, just request, m pa panse m t ap pran. Ah, ok. Dènye jou sa e sa k okipasyon. Ah, ok, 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 ok. M wè gen fontèn wi cheri. Mwen bèl kanmenm. Non, non, mwen trè bèl. M pa, hey guys, m pa anvi leve non. Men si nou wè l bèl, met ti dife anba live lan la pran, paske ti dife yo vizib kote m ye a. Èske w twouve tèt ou bèl cheri? Ya, m ka di sa. E kouman w t ap note tèt ou sou 10? Paske m lwen cheri. 7? 8. Oh, 8, ok. Ou ka fè yon ti kanpe m wè w silvouplè? Ou pa kòrèk? Yeah. Ok, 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 ok. Ou gon moun nan vo nan moman? No. Ok, men bon. Sa gen la? Yon kòmantè. Non, pa okipe kòmantè yo cheri. Kòmantè yo pral destabilize w la. Men m gon kesyon pou ou aswè a la. Ok. M ta renmen w reponn mwen a tout senserite. M pa ta renmen w ban m manti. Ok. Poukisa w renmen mastibe konsa? Tankou kisa w jwenn ladann? M pa konn fè sa. Ou pa konn fè sa? M pa renmen l. Ou pa renmen l? Ah, ok, sorry, sorry, sorry. Ou pa renmen l? Men konbyen fwa ou eksperimante bagay sa? Konbyen fwa kisa? Konbyen fwa ou eksperimante l? Tankou konbyen fwa ou eseye fè l? Pa anpil fwa, m pa renmen l. Ah, ok, I mean, if I'm using something, yes, but. Oh, ok, ok, ok. Non, men, ban m di w, mastibasyon, kit w ap itilize yon ti flè, e toujou menm bagay la, ou pa panse? I never use that, never. Ah, ok. Men kisa w renmen fè? Paske m Oh my God, sispann pale de fontèn mwen. M konnen m gen gwo fontèn. Men w bèl tou, cheri. Ban m fè yon ti leve papa, talè, pou m ka byen gad vizaj la. Ok, ban m mete yon lòt limyè. Oh shit! Oh, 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 oh! Ok cheri, voye m nan wouj, voye m wouj, voye m wouj cheri, voye m wouj. Voye m wouj. Oh, sa vle di m lèd? Ok, Kisa? Dakò, byen fèt. A kiyès ou ye la? Avè m ou ye la? Dakò, byen fèt. A kiyès w ap pale la? Ah, pèsòn non. Tann, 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 akizasyon peche, sa vle di ou di m di w lèd? Non, m pa di sa. Ou di m, jan ou di m kouri tounen nan wouj la, e sa w di? Non, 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 se pou n ka kenbe kòmsi fason n ap fè live lan, limyè yo, but ou trè bèl, pa fè sa cheri. Nou pa vle fè m santi m koupab, nou pa vle fè m santi m koupab. Yeah, ou bèl, ou bèl, ou bèl. Don't worry, ou bèl, ou bèl. Nan ki blòk ou ye nan USA? Mwen Missouri. Oh, ok, ok. Aktyèlman la ou gon moun nan vi w? M pa konn si w te reponn kesyon sa. I said no. Oh, ok. Poukisa w pa gon moun nan vi w? Poukisa w pa chwazi gen de, twa? Oh my God. I had one, I had one, but we broke up, so. Yeah, men poukisa? Sa l te fè w oubyen sa w te fè l? Men poukisa w twonpe l tou? E sa k pi enpòtan. Oh my God. Poukisa w twonpe l? Men si nèg la ba w lanmou. I didn't. Ok. Men poukisa w kite l pou lòt nèg la? Ou ka kite m reponn kesyon an? Ok, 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 ok. Like, you Men poukisa w lese l ale? No, I'm trying to explain, but to not, without saying a lot. Pran son, pran ton, n ap tande tout bagay nèt. So, Sa k pase. Ok, sorry pou moun k ap di m pale kreyòl yo, just, dèfwa, lang nan melanje nan tèt mwen. Ok. So, m vin isit, distans, actually, e pa distans lan ki vrèman kraze sa, but, distans, epi, anpil bagay vin ap fèt, kite tounen, kite tounen, so I'm like, I can't take it anymore, just, vag. Jiskaske aswè a ou tonbe nan live sa ou di ou pral gen mennaj. Non, m pa vin. Yeah, men kounya la, men kounya la. Cheri, lè m di w bagay, pa enkyete w, pa enkyete w, pa enkyete w. Pa enkyete w. M just ap trip. M di w sa, m pa menm konn si w t ap pran m menm. Yeah, men ban m di w, men ki kote w t ap viv? Ki kote mwen, m te Ayiti. Oh, ou t Ayiti, ou gen, konbyen tan ou genyen depi w ap viv isi? Kòmantè yo mezanmi ap touyem. 3, 2, 1, 2 a 4 ans. Non, 3, 4 ans. Oh, oh, ok, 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 ok. But, e sa w fè nan lavi an, kisa w fè? Tankou, lè w pa fè anyen, bagay sa yo. Oh, kounya mwen still last year high school mwen. M ap travay, so, apre lekòl al travay, kaziman e sa m fè. Men poukisa w renmen pran lang tou? Oh my God! Timoun mwen ye, timoun mwen ye. Ki laj ou? Dènye fwa m te bay yon manti nan yon live yo te koupe l sou mwen, m ap bay verite a, m gen 19 ans. Oh, ok, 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 ok. Oh, non pa enkyete w, ou pa nan faz okiki. Ok, ok, ok. M pa t ap monte. Ok, good, good, good. Paske yo konnen nou n ap evite gen pwoblèm. A menm TikTok pa t ap kite m monte. Men w pa di m non poukisa w renmen fè sa m te di an. Poukisa w jwenn ladann? M pa renmen fè anyen non mezanmi. Ou pa renmen pran lang? Non. Ki moun ki pa renmen pran lang? Èske gen moun, èske gen moun sou tè sa k pa renmen, non, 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 pou tout bon, èske gen, ou panse gen moun sou tè sa k pa renmen pran lang? I don't think so. I mean, it depend. Depend of the person. De sant lan tou, paske sa vrèman enpòtan. Exactly, ijyèn nan. Ijyèn nan. Yeah, ijyèn nan. Sa rive w deja tankou ou pran lang ansanm avèk yon moun epi aprè sa w fè, hum! Never, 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 never. Ok, men ki pi move eksperyans ou fè avèk yon gason deja? Pami tankou tout gason pase yo. Paske m te gen chans, m te gen, I mean, moun mwen di w ke mwen kite an, nou te fè anpil tan, like, 6 years together. So, m ka di ke li te literalman, like, the only one. Ok, ok, ok. So, ki tip de moun ou ye lè w nan relasyon? Ou te fè anpil tan nan dènye relasyon, sa k pase menm? Ti bagay damou k ap regle, nou te gentan ap fè ti mayo, ti tatou, ti chèn. Ti pwojè, ti bagay achte kay, ti, you gonna be my wife, everything, wi. Like, I can't live without you, my oxygen, tout bagay. Kaka voye. Kounya l ap respire lè la kounya. Li sot nan koma. Nan ba dlo. Tèt chaje. Men nan moman la pa gen ti gason kòmsi k ap koze ansanm avè w, bagay sa yo, pale. Yeah, of course gen. Men ou santi w tankou, kijan w santi w lè w leve le maten ou pa jwenn yon moun k ap tcheke sou ou, tankou. Bagay sa se yon gwo bagay li ye wi, imajine w. Chak jou te konn jwenn ti mesaj sa. Yeah, men kounya la, kisa w fè ansanm avèk tout nude sa yo ki sou telefòn ou? Sa w fè avè yo? Ou delete yo oubyen ou just kite yo sou telefòn ou pou lè w gen yon nouvo mennaj pou bay? Sa w fè avè yo? Ou sere yo? Ou travay yo mete la an atandan? Sa w fè cheri? Mwen pa fè bagay konsa. Ou pa fè nude? Non. Ou fè nidite? M fè foto san rad. Ou fè foto san rad? Oh, ok, ok. Ou fè foto kilòt ou men ou pa fè nude. Mezanmi m pa fè. Ou pa fè bagay sa yo vre? Se pa vre. I mean, nou konnen nan relasyon. Cheri, cheri, ban m di w, ban m di w. Wè, moun ki di m je chèch la pa fè m sa. M santi w ap pase m nan farin la ki twòp pou mwen. Ok, ok, I'm not gonna lie to you. Yeah. So, I literally spent like 6 years with this person. Of course, ap gen bagay sa. So, of course, m fè l pou li. Ah, monchè. Men kounya la, sa k nan telefòn ou yo la aktyèlman la, tankou sa w fè avè yo? I never keep them. Like, after I send it to him, just delete it. Oh shit, men fanm! Men fanm! I don't want it. Like, it's me. It's my body. I still gonna see it every day. So. Men gen moun ki renmen admire kò yo, cheri. Ou ka toujou delete li, men gen moun ki renmen. I have mirror. Like, I have at least two, three mirror, like, in my room. Oh, ok, ok, ok. Just kanpe devan miwa. Epi ou gade l, sa vle di sa rive deja ou kanpe devan miwa epi oubyen ou chita atè a. Actually, I don't even have time to do that. But yeah, I do. Sometimes. Ah, yeah. M just, tankou, m just ta renmen konnen kijan medam yo ye, tankou. A ki entansyon nou just chita devan miwa epi n ap twerk, n ap griyen ti afè nou? I don't do that. I don't do that. Like, M ka kanpe devan miwa, maybe lè m ap abiye, m pral lekòl oubyen travay, m just gade si m ok. But, Ok. Oubyen videyo, but m pa vrèman fè sa. Ok. Men ou poko prè pou antre nan relasyon? Men sa pa konn rive w leve nan mitan nwit lan oubyen gen de seri de jou l ap bat, ou pa konn sa pou fè. Men kisa w konn. Kè m? Kè m? Ah. Jan fwontèn ou gwo la, li ka gwo vre. Oh my God! Li ka menm gwo sa avèk fwontèn ou. Bon, m pa konn si ki. Non, lè l bat sa w fè? Kisa, kè m? Lè kè m bat? Non, kòm yo konn di kè boule, lè yon gason di ban m kè a cheri, bon. M pa konn si se konsa w rele l. Men sa k kè? Kòm gen lè nèg konn ap di cheri ban m kè a. Kay de kè sa w ap pale? Si fanmi m anba live la m mouri. Non, bon nou pa, pou jiska prezan la, pou jiska prezan la nou pa di anyen ki deplase. N ap pale de kè. N ap pale m de bat, n ap pale m de kè. Oh, m ap pale w de kè cheri, kè. Ou pa konn bay, menm si ou pa konn bay kè, ou pa gen kè cheri. Anben wi, si se de kè sa, ok. Men non, non, pou tout bon, lè kè a bat sa w fè? Anyen, m kite l bat. Ou just kite l bat, ou pa try anyen menm. Kòman fi, kòman medam yo deal ansanm avèk sa? Tankou nou menm gason, depi l moute, si l moute plizyè fwa nan jounen an, alafen n ap dekouraje, nou di, you know what, n ap bat li. Èvè jan n ap bat li, n ap etèn limyè nou bat li, nou desann liminozite nou, moute volim nou, met kas nan zòrèy nou, nou bat li. M pa gen tan, m pa gen tan pou bagay sa. Oh, ok, ou pa gen tan pou òni, ou pa gen tan pou mastibe, bagay sa yo. M gen tan pou m panse a bagay yo rele sèks la menm. Waw, sa vle di ou fè pati de moun ki pa renmen sèks yo wi. M pa di m pa renmen l non. Non, espre m fè m poze w kesyon sa. Espre m fè m poze w kesyon, m ap rale w mennen vini. Ok, poukisa m pral panse a yon bagay si m pa ka jwenn li? Oh cheri, ou pa ka jwenn li? Ah cheri, ou pa ka jwenn li, e pa sa w di la? Oh my God. Cheri, si yè w te vle, si yè ou te anvi fè l, ou t ap fè l. Si jodi a ou vle fè l tou, ou konnen w ap ka fè l. So ou pa ka di w p ap jwenn li. A kiyès m ap fè l la? Ah cheri, poze bon kesyon. Kòman a kiyès w ap fè l la? Tout fanm ki kite yon gason, te toujou gen yon gason aprè. Pa yon moun yo te renmen non, men yon moun yo wè ki match ansanm avèk yo. Ah cheri pa fè sa. A di w nan kontak ou la pa gon grenn moun ki sanble a mennaj ou? Pa gon grenn gason ki sanble a mennaj ou, ki gon pousantaj ki di kèt si moun sa te pèsiste oubyen si nan moman an te pwopis li tap ka mennaj ou? Hein? Wi. Eh men cheri, men moun sa, men moun sa ou wè ki te ka mennaj ou an, li te ka. But li pa sa, so. Yeah, men moutre w nenpòt jou a la, ou tchòkòk tchòkòk. Not really. But nan epòk ou te konn ap fè, kijan w rele l menm, e pou n mete bagay yo an kontèks dirèk, kòmsi kijan w rele pratik lan, ou rele l plumen, sèks, fè bagay, konyen, e kraze, kijan w rele l pou m ka akòde m ansanm avè w? Nenpòt jan w rele l la, depi m konprann sa w ap di a. Ok, lè w te konn ap kraze cheri, kisa w pa t renmen, lè w te, epòk ou te konn ap kraze bagay epòk 2012, bagay lontan, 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 paske w. Mezanmi 2012 non! Oh, Se timoun wi. Oh, jan w ap pale a cheri, kòmsi bagay sa w pa, tankou se yon moun zozo w ap fout pou vole w kouri. Kòmsi bagay sa w pa renmen l menm. Non, jan w ap di 2012 la, m pa kòmanse bonè konsa. Oh, jan m wè la w plis pè zozo ke koulèv wi. Si w on koulèv atè w ap janbe l, si w on zozo w ap pran lanmwe. Non, se paske w di 2012, so mwen konn ki laj m te gen nan 2012, m Oh, ok, ok, ok. konsa. Ok, sorry cheri, sorry. Ann rekòmanse. Nan epòk Ford 3 pedal, bagay lontan, epòk ou te konn ap fè bagay, epòk Divalye. Tankou epòk Ayiti potko jan l ye a la. Ou konprann? Epòk Izo te nan kindergarten. Èske w wè epòk sa yo? Epòk Jovenel potko mouri. Èske w konprann? So, kisa w te renmen? Non, kisa w pa t renmen lè w te konn ap kraze? Kòmsi ki pa fè w plezi nan kraze yo? M pa kwè, m pa kwè gen. M pa kwè gen. Ou fè tout bagay nèt? Sa va depann de ki tout bagay. Èske ou fè tankou, ou fè trap kreyòl la? Sa k rele konsa? What you talking about? Non, èske ou fè trap kreyòl la ou fè Dexter? Tankou nan sans m di sa la, tankou ann pran egzanp yon atis ki fè trap kreyòl, nou te ka di, ban m yon atis ki fè trap kreyòl an Ayiti timoun. Ann pran Katò. On bon, ann pran egzanp Katò, m panse se yon bon atis nan trap kreyòl la li ye, konprann? E n ap voye big up pou Katò ki reprezante trap kreyòl la trè byen. So kounya la, epòk ou te konn ap fè bagay, èske M pa konn fè Katò. Bon, non, yo ka toujou pèfòme yon katò nan stage ou. Ou konprann? M pa renmen katò. Men ou fè eksperyans katò a deja? Non. Ankenn, ankenn. M pa menm rive nan ka a. M pa bezwen di w pou m ta fè katò. Ok, men si pa aza, si pa aza, ou ta nan yon pozisyon, tankou ou mete w an backchat, ok? Epi, kòman m te ka di sa? He hit the pussy in the back. Ou konprann? Epi pandan l ap fè sa, epi ou wè l pase lang lan nan stage lan, kote Kato ap pèfòme, fè plake vole nan foul. Sa w fè? W ap rale mikwo a nan men l oubyen? E sa k fè, e sa k fè, lè mwen first start talking to someone, I'm gonna tell this person like everything I like or not. So, si nou rive nan pozisyon sa, I might just be like, okay, don't do that shit to me. But... Ok, sa vle di depi w ap renmen yon moun, moun nan di ok nou renmen, premye sa w di, m pa renmen zo non menm, m pa ladann. Non. Lè m rive sou kabann m ap di bagay sa. Ok, ok. Oubyen ou sere dèyè w. Ou fè tout kraze w sere dèyè w. Ou kwense ti dèyè w. Men, pou n avanse pi fon, pou n avanse pi fon tankou nan trap kreyòl la. Kòman m konn pran dan krab la? Sa ki dan krab la? Non, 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 ok. Ann kite koze trap kreyòl la, ann antre nan fruits de mer yo, ann antre nan seafood la. Èske sa rive w deja ou pran yon dan krab? Kisa ki dan krab la? Kèt mesye, fò m ta eksplike. An men mouton moun rapid vit pou eksplike nou sa k dan krab la epi redesann li pou mwen moderatè yo, rapid vit. Mezanmi tapote live lan mwen, rapid vit. Moderatè yo mouton moun rapid vit. Mwen se moun ki pral monte vre. Yeah, yo pral eksplike w li rapid vit cheri. Ok, m konn sa k dan, mezanmi m konn sa l ye. W ap tès nou. Ok, m pa konn sa k konn fè plake a, but m konn sa k nan krab la. Ok, ou konn sa k nan krab la. Moderatè yo, nou pa bezwen met, ah, m gentan met moun nan cheri. Pa moun ki di m jije an, ta di l wi. Moderatè a gentan met on moun. Ok, moun ou mete a pa ka moute, desann li moderatè silvouplè. M di m konnen l wi, so. Zanmi w mèt ale ansanm a dan krab ou a. Sèvi avè l. E desann misye pou mwen. Yeah, èske pou ou se yon bagay ki akseptab? Dan krab? Bon, si w renmen tout krab la nèt, tout kò krab la. Kiyès ki pa renmen krab? Ah. Pale de manje wi, de bon manje a wi. W ap vini ou pa t la, w ap vini ou pa t la. Ou kòmanse di m bagay yo jan yo sipoze ye a. Non l toujou bon lè w nan konvèsasyon avèk yon moun pou w pa ba l manti. Pa okipe w. Ou ka jije, ou ka. Oubyen si l akseptab. Non, pou ou, èske l akseptab? Oh, like si yon moun fè l pou mwen? Yeah. Kèt! Wè, m ap imajine ti pitit la, shit! Eskize m pou m pa twouve m malere. Wè, m ap imajine w k ap pran yon dan krab. Why would, why, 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 why? Èske se paske, woy! Soti nan tèt mwen. Chut! Wi. L ale. Non, why, why? Pouki, poukisa w di sa? Ay, kèt. Èske n konprann tankou kèt imaj la pa vle dekole non. M pa janm ka konprann poukisa w di m bagay sa. Yeah, m pa konnen, tankou, m pa konn si se paske limyè lan, ou tèlman parèt on ti jan, tankou, on ti jan pal, gen de bagay ou pa konnen, m just pa ka imajine w k ap pran dan krab. Like. Gen de bagay m pa konnen, gen de bagay m ap pran pòz m pa konnen, oubyen gen de bagay m pa konnen. Ah, ma fille! Oh ma fille! Ma fille! Kòman imajine w k ap imajine w k ap ba l. Wa? Kòmantè w yo wi, kòmantè moun ou yo wi. Non, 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 bon m pa konn se sèl mwen ki pa ka fè, kòmsi ou pa konn w ap eseye imajine yon bagay epi imaj lan pa vle fòme nan tèt ou, e menm jan tou. M wè w an pozisyon. Ou pa vle fòme l? Tande, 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 tande. M wè w an pozisyon, ok? Gade m ap gade de bò bouda w la, m ap gade jan w trè nice, ou gon trè bèl, ou konprann? M ap gade tout imaj yo devan m lan la. Men, poukisa m pa ka met dwèt mwen? Like, imaj lan pa vle kòmsi kreye nan tèt. Paske m parèt twò inosan. Yeah, ou parèt twò inosan, cheri. Genlè sa k fè sa. Yeah, e sa k fè sa wi. Men, ki sansasyon l genyen? Tankou, ki sa? Pa konnen non. Pa konnen. Pa konnen. Ok, ou deside pa bay eksplikasyon. M ka respekte sa. M just konn sa l ye, m pa konnen. M pa konnen kòman. Sansasyon, rien ditou. Ou Sa w ap regle la? M t ap chache yon bagay, pitit. Gen krab nan chanm ou an? Pa konnen. Èske gen krab nan chanm ou an? Chanm mwen an gaye, m pa ka kite nou wè tout bagay. Ok. Ah, ok. Yeah. Sa vle di ou poko janm pran l? Non, m jwenn li, m jwenn li kounya. Ou jwenn de krab la kounya? M pral woule. M te di nou m konn, m pa okipe nou. M pa konnen, m poko fè l. Ok. Men si tout fwa, si. Ah, ok, talè. Talè, ban m yon ti tan, ban m reponn moun sa yo. Mwen pa gen ti flè, mwen pa gen anyen, m poko janm itilize bagay sa yo nan vi m. Ditou, jamè. So, m pa gen. Ok, ann pale kounya. Yeah. Sa n gen n ta renmen ti piti la vibre l konsa, vibre tèt li konsa. Li pa gen, kite l. Dèyè ti bagay. Ou wè kounya m pral bay verite. Oh oh. Ah, men fò n ta rekòmanse konvèsasyon an, paske si gen bagay, si gen kesyon m te. Kisa, gen de bagay m pa konnen vre. Ou wè tankou bagay m di m pa genyen yo, m pa genyen yo vre. Ok, ok. Men dan krab la ou pran l. Ou eseye l deja? M poko. Ou poko. Men se yon bagay ou panse ke yon jou w ap eksperimante kanmenm? Depann de moun, vibe, where, how, depend. Oh, ok, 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 ok. Men ou menm, kounya la, nou te nan kote, nan sa w pa renmen. Kounya, e nan sa w renmen yo, tankou, ban m de twa bagay ou renmen lè w ap kraze. M pa konnen. An sachan ke nan tèt mwen ou se yon ti inosan. Nenpòt sa w di an pral epate m. Ti bo, ti manyen. Ah. Ou kwè m kwè w? Ou kwè m kwè w? Oh. Poukisa, ok, poukisa ou bezwen m devwale m konsa? Pou imaj la ka. Kounya yon moun pral ekri m la, li pral pran pòz e sa l ye vre, kounya m pral di tout sa m renmen, li pral parèt sou mwen, ah m renmen yo tou, epi zòrèy la fake. Men cheri, men yon moun, 10 000 moun ka ekri w aswè a la, e pa sa k enpòtan. Sa k enpòtan e pa li mesaj lan, e sa k pi enpòtan. Non, gen de bagay an prive m di yo. Ah ok ok ok. Sa k merite a konnen, sa k pa merite. Foure tèt ou bò ekran, foure tèt ou bò ekran. Foure tèt mwen bò ekran? Wi. Kòman? Foure tèt ou tankou nan lòt bò kamera. Non, lòt bò a. Foure l nèt. Why? Foure, ah, pa sa m di w lan. Foure l non. Foure tèt ou nan lòt bò a. Foure tèt ou nan bò sa. Yeah. Di m non kounya. Di m ni an prive non. Di l gade. M pa okipe nou non. M pa okipe nou. So ou menm se ti bo sèlman sa? Anyen ankò? Ok, banm kontinye poze kesyon. Poze kesyon. Depi m ka reponn. Yeah, m konn sa w ka reponn yo wi. Gen m poze la m konn repons yo deja tou wi. Exactly. Èske ou konprann? Mwen renmen moun ki entèlijan. Yeah, ou konprann, men nou konnen nou nan live n ap pale, e pa sèlman pou nou n ap pale. Èske ou konprann? But ki kilòt ki fè w pi byen? Pant ta pa ladann. M pa gen bagay yo rele konsa non. What? Ou pa met kilòt? Kòman sa? Sa sa vle di? Nenpòt, nenpòt, depi, nenpòt, depi m anfòm, depi mwen alèz avè l. Ok, men èske ou gen yon bèl fòm kò or ou just nòmal? Bote a sove w. An, paske on di lè tèm. Nou ka, si n ap pale dirèk, m panse ke nou ka di bagay yo jan yo ye a. Bote a sove w oubyen gen lòt? Gen lòt. Gen lòt. Ok, sa vle di anlè bèl, anba bèl. Yeah. Ki gwosè konsa? Ah, m pa konnen. Si yon moun verifye kont mwen an la wè, but m pa konnen. M ap vini timoun.